Frè m ak sè m yo, nou menm k ap tande m maten an la, m vin di nou, Jezi pa lwen tounen. Kite tout sa w ap fè ki mal yo, konvèti, repanti, remèt Jezi lavi w. Paske, nou nan dènye tan. Se nan dènye tan n ap gad nou ye la menm wi. Si n ap gade byen nou nan dènye tan. Pil krim ap fèt, manman ap touye pitit, pitit ap touye manman. Si n ap byen gade nou nan dènye tan. Si n ap byen gade, n ap wè lemonn boulvèse. Se pwofesi k ap akonpli. Remèt Jezi lavi nou, frè e sè. Remèt Jezi lavi w. Se li menm ki gen kle lavi a. Se li menm ki ka sove w. Mike, Yon bagay m pa ka konprann, petèt ede m konprann. Pou sa yon peyi kon Ayiti, pou l gen tout moun sa ki swadizan yo di yo kretyen, pou peyi a nan eta sa menm? Monchè men, sèlman kretyen yo pa ka goumen pou peyi a, pase gade men gen plis moun ki deyò a ke nan Bondye papa. Ey, ban m di w, tout kote w vire ou vwè legliz isit, legliz laba, pastè isit, pastè lòtbò, tout ap preche nan levanjil, tout sesi, tout lòtbò. Men poukisa yo pa ka preche pou peyi a soti nan eta l ye a menm? Monchè, dèfwa moun yo priye menn. Men dèfwa yo tante tou papa. Sitou levanjil an Ayiti a, ou pa ka fè l, ou pa ka fè l dwat vre menn. Ou nan peyi mizè. Imajine w, ou ta fè, ou te la, ou ta nan levanjil la, yon nèg ka ofri w tan kòb la. Ou pa tou nan abitye manyen l pandan w nan levanjil la, ou pa pran l epi ou met levanjil la dèyè. Mon frè, kòman w ye? Ou asepte Jezi nan lavi w deja mon frè? Non, m poko fè sa non pastè. Sa w ap tann toujou? Ou pa remake nou nan dènye tan? Pa gen anyen deyò ankò non freo. Bon, m konprann sa w di a, men ou konnen nèg jèn toujou, y ap pwofite de vi a. M gen pou m fè sa. Mwen menm tou m jèn. Poukisa mwen menm m chwazi bay Bondye lavi m? Bondye fè anpil pou mwen. Se Jezi ki akonpanye m nan tout sa m ap fè. Èske w pa ta renmen bay Bondye lavi w kounye a? Bon, pou byen di w pas, m poko prè pou m fè sa non. Paske, lavi a twò bèl deyò a la. Pou al angaje la nan yon bagay sa la, sa pral mande anpil, anpil sakrifis. Bon Ayiti moun pa ka fè levanjil serye non menn. Ban m di w, men poutan m panse ke Si moun yo t ap sèvi Bondye reyèlman, yo ta dwe gen tout sa yo posede. Dayè, Bondye posede tout bagay ki genyen. Se sa m panse. Ann pran egzanp, Lejapon, se vye Bouda y ap adore, men se youn nan gran pisans nan mond la. Wi, sa w di a e sa. Men Bouda, fò w konn sa Bouda ye. Bouda pa yon pa. Men, Sa w konn panse? Moun sa yo, lè sa y ap adore a, yo fè l a tout kè yo. Ann Ayiti, se yon bann ipokrit ki nan levanjil. Se yon bann moun ki pretann ke yo pran pòz yo ap adore Bondye poutan yo nan tout tenten. Pi gwo ipokrit la anndan legliz li. Ou pa wè lè w ap antre anndan legliz, ou ka mete yon bagay epi al frape anndan legliz la. Tout je gentan vire ap gade w. Bliye si adorasyon devan li. Monchè, sa w di a e sa. Pandan w ap pale de Japon, ban m di w, Japon, majorite pèp la, Yo sèvi, yo sèvi Dye a wi. Bon, ou di w poko prè. Ou konn konbyen w genyen, men w pa konn konbyen w rete. Ou ka rive pi devan la, ka gen yon sòt de bagay anbyans, bon, sa w tande yo mouri. Ou konprann sa m vle di w la? Sa vle di se jou w wè a, se li menm ou konte. Ou konn jan lavi Ayiti ye, kòman bagay yo ye. Gen de detay se pa mwen ki pou ba ou yo, ou gentan konnen yo plis pase m toujou, paske ou toujou nan lari a. Frè m, ou konnen Bondye renmen w anpil, Bondye pa ta renmen nanm ou pèdi. Fè sa non. Bondye ap ret tann ou. Li t ap kontan si w ta fè sa. M tande sa w di a baz. Ok, m ap panse sou sa, men e di m nan ki legliz ou mache epi m ap arive fè. M mache nan legliz Source Divine de Jérusalem 1, dirije pa pastè Accimé, pastè Sony. E m panse depi w annik rive, mwen tout, menm si m pa la, tout moun ap akeyi w byen. Ok, anben pa gen pwoblèm nan. M ap ret tann ou, m konte sou ou. Paske Bondye renmen w anpil. Majorite pèp Japon an frè m, yo tout adore dye a. Imajine w an Ayiti si gen 100 pousan, m pa menm kwè gen 10 pousan moun k ap sèvi Bondye ladan l. Wi frè m, M pa ta renmen w pran tan sou sa, paske Bondye ap tann ou. Anben, pa gen pwoblèm non, frè pa m. M tande e legliz lan, m ap ba w vizit. Wi, legliz la e anba li. Dimanch si Dye vle, n ap tann ou. Anben, oke, m ap vini. Mèsi anpil. Dakò. Frè e sè byeneme, Jezi ap tann nou. Yo nan lari an, blofè pase yo pa genyen. Pandansetan y ap vin preche moun. Jan w wè l nan la a, w al kwè nan sa l ap di yo vre. Pandansetan, moun k ap fè pi plis peche a, se yo menm. Pa bezwen mato l bay moun nan lari a. Toulèka, e kanpe m te kanpe la ki fè se te ka jwenn mwen la. M ale. Tout rès yo se te bagay dyab. Peyi a, yon peyi mizè, jan m ap di w la menm. Yon peyi mizè. Lè yon moun jwenn yon moun ba l yon 2, 3 mil dola, frè m, pou l fè yon grimas, l ap oblije fè l wi, frè. Bon peyi a pa ofri moun anyen menn. Ou pa ka sèvi Bondye a tout kè w. Pwoblèm ki gen nan peyi sa, se yon bann pastè blofè, se kòb y ap ranmase nan men moun. M pral di w, tèlman m pral di w peyi a yo sou blòf avèk moun yo. Ou wè yon pastè, li p ap fouti wè yon sè nan legliz la k ap mache ak yon ti sapat nan pye l pou l chanje l. Men l ap mande l kòb tout jounen. Fè l vin chita legliz tout jounen, 24 sou 24, li bliye fò moun nan travay. Se yon peyi radòtè. Monchè, sa w di a se sa. Pastè, pastè, pastè yo vin pi mal ke moun deyò. M sonje dènyèman m ap pase devan yon legliz, frè m. Pandan m ap pase, gen yon demwazèl ki t ap pase devan m nan. Men legliz sa se devan wout li ye. Monchè, ou konn pastè ap preche. Pastè a bliye sa l t ap di a, li gentan rive sou demwazèl la. Paske demwazèl la te met ti bagay kout sou li, bagay wè, oh mond lan fini, sesi sela, gade yon moun k ap pase devan, gade, gade rad sou li. Èske sa ladann? Ebyen, yon kouzen m ki te kouri marye nan yon legliz. Swadizan paske pastè di depi yon moun nan 7 legliz la fò l marye. Epi tou, legliz la kraze papa. Sa w konn sa k kraze l? Pastè renmen ak pi fò ti jèn legliz yo. Pastè nan kaka, pastè a fè plis mal ke moun deyò wi frè. Mwen m poko fè pa son pastè non. Mwen kite bagay sa, m pap ka rete tande papa. Non men, n ap tou lage vin. Ah, n ale bak mouche. Pa gen pwoblèm, ann moute nou. Ann ale vin. Yeah. Frè m, sè m, nou konnen Bondye renmen nou. Bondye ap tann nou. Ba Bondye lavi nou non. Se li sèl wi ki ka sove w. Se li sèl ki ka padone peche w yo. Remèt. Oh Senyè Mèsi wi Bondye tann dat map priye w tann dat ou di wap reponn priyè m jounen jodia ou fè m gras m pat gen telefòn ou voye l pou mwen m pap janm sispann ba w louwanj m pap janm sispann nonmen non w jan w gran jan w bon pou mwen Mèsi Jezi. M ta pale avèk konsa papa. Yo, bon moun tou. Pou m ka rele patnè a. Yo, m pa gen telefòn mwen non men. Menm si chita, ou pa t kite telefòn nan atè a? Monchè, vwala. Bon, ban m rive al pran l la men, m pa konnen si w ap. A m pa ka ret tann ou menn. Ou mèt ale m ap gentan m atann ou anlè. E pa gen pwoblèm, ban m al dèyè l avan. Fè vit wi menn. Avan, pa gen pwoblèm. A m konnen moun sa yo pa manyen frè. Kon sa la misye gen fè kite telefòn li atè la menn. Janm konnen moun isit pa vle wè telefòn, ba tout ti ti a bouton ki te atè yap pran wi. Si misye jwenn li e chans. Bon map tann li anlè a. Pa gen tankou w Senyè Jezi Tout sa w fè se defi. Tout zanj yo Lavi m Pou tout lòt yo. E salut mesye. Salut mon frère. Kòman nèg ye? Mwen anfòm ak Jezi ou menm? Ah mwen anfòm bon. E se la m te chita talè a avèk yon frè la, m te chita m te gen yon telefòn nan pòch mwen, bon se la l tonbe kanmenm pase menm tan m leve la m gade pòch mwen, m pa wè l lè m retounen la m pa wè l, m pa konn si w te wè l mwen silvouplè. Non, m poko ti tan kanpe la frè m ap fè mesaj Bondye an pase m pa remake sa non. Men ou di ou te chita la ansanm ak yon frè. Wi. Ou asepte Kris nan lavi w deja? Ah m pa m poko nan Kris la paske se telefòn nan m bezwen la telefòn nan tèlman enpòtan mwen si m pèdi telefòn sa la m panse m te ka di m pèdi vi m se sa. M pako ka nan Kris la. Ou pèdi vi w pou yon telefòn? Kòman w ka konprann sa? Kòman w ka esplike sa? Tande. Sa w di a, ou wè, ou wè, ou wè tout lojik w ap fè avè m nan la, se paske w pa konn sa telefòn nan te reprezante pou mwen tande frè m. Monchè, ok, tande, tande. M mande w si w pa wè l la pou mwen. Si w pa wè l pou mwen, epi mwen menm pou m konn sa m ap fè mwen menm. Non, m pa wè l. Men, m ta renmen ou asepte Bondye nan lavi w. Akèt! Konbyen fwa m di w sa, men se telefòn nan m bezwen, m poko nan Bondye avè w la, frè m. Ok, kòm ou di w pa wè l, m panse moun nan k pran l lan, m panse ok, se dènye telefòn l ap vòlè. Se sa, dènye telefòn l ap vòlè. Ok, ok, m pa nan pale anpil avè w ak Bondye w la. Mwen menm m di w telefòn sa moun nan pran, se dènye telefòn l ap pran. Bondye voye yon telefòn pou mwen konsa, pou m ta kite l ale, pou m ta bay misye telefòn nan, pou valè revelasyon m fè, pou jan Bondye montre m nan dòmi, ke l ap fè pwojè m yo reyalize, pou m ta bay misye telefòn sa la, m p ap fè sa vre. Bondye! Abandonner ta vie, tes craintes ta vie, à la grâce finie, te souviens des qui trace la route, demande comme au vent. Bondye te revele m pou m te li nan Mak, Mak 16, Mak 16, Mak 16, vèsè Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru en mon nom. Ils chasseront des démons, ils parleront de nouvelles langues, ils saisiront des serpents. S'ils boivent quelque breuvage mortel, Kòman w ye monchè? Sa ka fèt? Monchè, yon telefòn mwen vle. Ou mèt ban m sa w genyen. Wi. Ah, sa w genyen ou mèt ban m, ou mèt ban m. Si w gen 500 dola ban m. Ou pa ban m sa m sot gen toujou. Ou pa renmen? Men ni men. M pa wè l non men. Men ni monchè. Bay bay wap. Kèt mesye, men m di mesye men ni min. Ban m sa w ap ban mwen an m ale min. Ban m sa w ap ban mwen. Apa ale men. Se ale pito, m pa jwenn lajan men misye kouri men. Bèl telefòn wi men. Jan m wè misye kouri a se byen misye yon telefòn misye jwenn atè oubyen yon telefòn li vòlè men telefòn sa pa telefòn misye achte men. Telefòn misye achte li tap tann lajan. Li tap tann lajan. Antouka, gade telefòn sa, telefòn sa mwen. Sa ye la menm. Yo sa gen la menm? Sa gen la menm? Ala nèg. Ey, pou gade m bat ou la. Monchè m pat gentan di w bagay yo menm. M pa ta ka pèdi telefòn nan monchè, m te sòti monchè. Pou telefòn nan ou gentan fè yon sòti menm? Ah monchè bon ba. Ou konn telefòn nan se li ki gen tout bagay enpòtan monchè, m pat ka pèdi l monchè. Sa pa jwe menm. Oh! Pa monchè anyen k frèt. Bon, bon kote m chita, kote m kanpe la, fò telefòn nan vin jwenn mwen la. Gade yon nèg monchè, nèg la yon telefòn pèdi, ou te ka degaje w achte lòt la, ou gentan sòti swa oh. Tande, pwoblèm se pa pwoblèm telefòn nan pwoblèm non, se sa k anndan telefòn nan. Ah monchè, avan m vire, vire m vire la, m mete yon telefòn atè a pou yon moun gentan pran l la, monchè, m pa ka pèdi telefòn nan, tout pandan m kanpe la fò telefòn nan vin jwenn mwen. Wow, pandan m kanpe la, telefòn nan vin jwenn mwen la. Bon, wè m gentan cho la, se vin la vin. Oh. Apa w gen mouchwa? Ebyen, ou pa konn ki nèg m ye, monchè. E ou pa jwe, monchè. Ale, ou al wè. E, sou fè ke, Pa jou. Pa vin dedouble sou mwen la non. Monchè, a bon zo monchè. Nèg pa patnè mwen, m pa ka fè w anyen mal. Ou pa wè jan m pral rale l la. M santi l cho. Ki telefòn nan? Ah monchè, pou m di w m pa manje anyen k frèt monchè. Oh, m ta pèdi telefòn nan men. Pou tout sa menm. Ah, sa poko anyen. Ah monchè. Pou m di w m pa pèdi telefòn nan monchè. Oh, a di m te pèdi l. Oh monchè, ann deplase tande papa. Ah monchè, pè m poukisa? Ou konn, ah fout. O Bondye, padone m non. Padone m non Bondye. M konnen m pa t dwe fè sa. M pa t dwe pran telefòn nan. Lè mèt li te vin mande l, m te sipoze remèt li sa. O Bondye papa, se mal konpreyansyon nou sa k ap fè nou fè salte nan levanjil. K ap fè nou fè sa n pa t dwe fè, k ap fè nou mal sèvi Bondye. O Senyè, pa kite m mouri non Bondye. Tanpri fè m gras. Tanpri fè m gras Senyè.